nouvèl, bon jan nouvèl. De baz sou chanèl sa, ou pa ka pa abòne, ou pa ka pa renmen travay n ap fè a paske n ap fè yon travay ki pozitif. Premye kòmantè nou pral li pou ou, e se yon kòmantè tou ki ekri avèk yon emosyon, se yon kòmantè tou ki ekri, w ap wè moun ki ekri kòmantè sa, li ekri kòmantè a san egri. Ki kòmantè li ye? Se kòmantè Rutshelle Guillaume nan. Li di nan kòmantè li a, yo genlè fache. Tout tan bay atis aletranje love isit la, pa ka bay King nan love. A vrè di, li di, tout fwa, moun sa yo toujou, lè yo plis pale, se de lòt atis aletranje, pa egzanp, pale de lòt atis, de lòt gwo atis ameriken, men yo pa janm kòmsi bay atis ayisyen valè. Yo, m te gen pou m pale de bagay sa tou, men, lè w ap gade, men, nèg Ayiti yo pa tèlman kore talan Ayiti yo vrèman. W ap wè, lè w al nan yon pwogram Ayiti, w ap wè nèg yo plis woule mizik afriken, nèg yo plis woule mizik lòt nasyon, plis woule yon pakèt lòt mizik, e mizik ayisyen, mizik ayisyen fè nèg yo difisil pou yo jwe mizik sa, m pa konn sa k pase nèg yo, kounye a se rezon sa k tou fè nèg yo tou gen kèk, gen anpil DJ ki pa ka poste mizik sou YouTube paske gen anpil mizik ki gen copyright sou li. Ou wè sa m ap di w la? Depi mizik la gen dwa dotè, nèg la pa ka poste l sou YouTube, kòm rann nèg yo vin pa ka fè kòb sou YouTube. Ou wè sa m ap di w la? Men nou p ap ret nan bagay sa, nou p ap ret nan dosye sa. Ok, Rutshelle fè kòmantè a, li di yo bay tout lòt atis ameriken, tout lòt atis aletranje respè, yo pa bay li an Ayiti. Sa Rutshelle di an se yon bagay ki reyèl, sa Rutshelle di an se yon bagay ki verite. Ou konprann? Ki verite. Bon, si m te wè Rutshelle, m peye l pou sa l fè a, pou sa l di an tou, paske se yon gwo pawòl li di, gen anpil medya Ayiti vre, se konsa nèg yo ye, se konsa nèg yo travay vre. Ou konprann? Nèg yo p ap kore atis ayisyen, nèg yo p ap bay atis ayisyen valè. Men, w ap wè Rutshelle ekri mesaj sa avèk yon emosyon. W ap wè gon emosyon k ap degaje lè l ekri l. Konprann? Se premye reyaksyon. Epi w ap wè Rutshelle tou di Wendy, nan live Wendy te fè a, e sou Instagram, Rutshelle di Wendy, wi m se vrè fanatik ou. Wi m kounya m se fanatik Wendy. Nou pral poste kòmantè sa yo pou ou nan fen videyo a, ou konprann? Nou pral poste plis kòmantè, nou p ap pale de tout kòmantè yo, men n ap poste rès kòmantè yo nan fen videyo a pou ou. Ou konprann? E jan n ap gade a la, Rutshelle kòmsi vin yon moun kòmsi ki pa nan egri moun. Ki pa nan egri moun. Men w ap wè anpil atis tou pa di anyen, pa di yon mo nan live la. Bon, mwen m gen menm panse gen atis ayisyen ki pa t peye live la. Yo p ap kore atis parèy yo, ou konprann? But nou pral li dezyèm kòmantè a pou ou. Dezyèm kòmantè, se Kanis. Nou konnen ki Teniska ki vin pote non Kanis konnya. Sa l di? Li di nou fyè de ou Wendy King. Mèsi pou sa w fè nan game HMI la. Nan dènye ane 10 an sa yo, ou toujou di n lè w anlè y ap rayi w, se lè w anba yo renmen w. M konnen, m konnen vrè fanatik ou p ap janm lage w. Se Kanis. Sa l di la? Jan Kanis, jan Niska pale, Kanis, jan yo rele l la, kòmantè ke l fè a, li tou frape yon pakèt lòt atis. Paske, ou wè tout lè Wendy te anlè, gen anpil moun ki pa t janm konn valè Wendy. Se lè Wendy pa nan game nan ankò, yo wè espas ke Wendy te konble a, pa gen yon lòt rapè ki ka konble l, e rapè ki te rayi Wendy, e vin pa kapab ranplase l. Se la, anpil moun vin aprann ke Wendy p ap janm gen yon moun k ap ka ranplase, m pa di p ap janm, nou p ap di jamè. Men poko gen yon moun nan game nan la, nan moman an la, ki ka ranplase plas Wendy. Nèg ap fè afè pa l. Bon, nèg la ka fè plis ke Wendy, men sa Wendy te konn fè l p ap janm kapab fè l. E n ap wè Kanis fè kòmantè a, epi li di se Kanis. A vrè di, Wendy jwenn anpil kouraj lòt fanatik e pou l ta tounen nan game sa ankò, paske game nan manke Wendy. Si toutfwa ou wè se atis parèy ou k ap swete w retou, ou oblije tounen. Ou konprann? Ou oblije tounen. W ap wè kòmantè Niska a, kòmantè Niska ou Kanis, se toujou menm non an. Li vrèman rive sou mwen. Li vrèman rive sou mwen, e chak mwen gade kòmantè sa, mwen menm, si se mwen menm ki te Wendy, mwen t ap retounen nan game nan. Paske Kanis ekri kòmantè sa avèk yon emosyon. Ou wè sa m ap di w la? Se pa sèlman lè nèg a mouri ou pral di Wendy te fò. Tout di nèg a sa la depi kounya. Gen yon pakèt bagay. Absans Wendy fè it k anpil track nèg. M konnen. K anpil album. M p ap vin site non nèg isi a la. Nou pral pran twazyèm kòmantè a pou ou. Twazyèm kòmantè, ki se Chichi ex Wendy. Tout moun te konn bagay sa yo. Tout moun te konn relasyon sa a. E Chichi di konsa, nou poko vrè fanatik, si se anba pòs mwen, n ap vin di betiz. Si nou te vrè fanatik, nou ta konsève enèji sa yo pou n met jenou nou atè a minwi pou n priye pou li. Li pa bezwen jistifye l, m pa di Chichi ap chache jistifye l, Chichi ap chache montre ke l se yon moun ki bon. Men, mwen pa di tou ke Chichi se yon moun ki bon tou. Ou wè sa m ap di w lan? M pa di youn nan sa yo. Men, lè m ap li pòs Chichi an, pafwa gen moun ki jije Chichi mal. Ki toujou lè yo wè Wendy, yo toujou ap di, oh, Chichik manje Wendy, Chichik dis, Chichik dat, Chichik fè Wendy pa ka ba yo mizik. Mwen, m pa konn anyen, m pa ka foure bouch mwen nan sa m pa konnen. Nan sa m pa ka di, m pa ka di l. Ou wè sa m ap di w la? Paske mwen, m pa t la lè Chichi t al manje Wendy, m pa t la lè Chichi t al fè yon pakèt bagay. Si m pa t la, kòman m pral fè? Si yon bagay pa t pase prezans mwen, kòman m ka fè met moun chita pou m ap rakonte l? Fòk m konnen yon istwa. Fòk mwen gade yon fim pou m eksplike fim nan. Si m pa gade fim nan, kòman m pral fè fè yon analiz sou li? Mwen menm, kòmantè Chichi a, mwen pran l kòmsi yon moun ki anvi mande padon. Paske ou konnen chak fan yo wè Wendy. E sa y ap tann nan men Wendy an, Wendy pa ka bay yo. Sou kiyès yo pral geri bouch yo? Sou Chichi. Paske nan moman la, se Chichi ki vin bannann mi. M pa vin pran pou Chichi. M pa rekonèt Chichi, m pa fanmi Chichi. Men si toutfwa w te konn viv ak yon moun Wendy, m ap di w sa, si toutfwa w te konn viv ak yon moun, e menm ke w pa a moun nan ankò, ou ka toujou bay moun nan respè l te merite. Mwen menm, e videyo m te wè, sa m wè se li m pale. Chichi, Wendy te nan yon èpòt, e Wendy t ap mache kouri, Chichi te kouri dèyè Wendy, Chichi te oblije pran ka Wendy an chaj. E pa tout fanm k ap fè l pou ou. Ou wè sa m ap di w lan? E m panse ke w te ka toujou bay Chichi respè. Men, daprè ou menm, poukisa Wendy nan live la, li pa t vle site non Magic Touch? Men pwoblèm nan, sa fè Wendy pa vle site non Magic Touch, e ou konnen nèg yo te nan team ansanm, li menm, Trouble Boy, lòt atis, e Magic, e CJ, nèg sa yo, depi lè misye te pran Chichi met nan kay, e nèg yo vin kòmsi pa alèz a misye. M pa konnen si paske nèg yo kase, m pa konnen. Ou konprann la, m pa ka bay manti. Men Wendy nan gwo dyalama. Gen moun ki di se paske Magic Touch ta Wendy, e menm di ta Wendy, se paske Magic Touch ta Chichi, gen moun k ap voye monte. Mwen, m pa konn vi prive moun yo, sa m pa konnen, m pa foure bouch mwen ladan l. Se sa m konnen, m gen dwa pran kòmantè a pou t ba ou sa m konnen, sa m ap viv, m ka fè w viv yo tou, sa m ap, reyalite m wè, m ka fè w wè yo, sa, oubyen sa m wè tou ou poko wè yo, m al chache yo pou m fè w wè yo. M pa la kòmsi pou m ap voye monte, pou m ap dis, pou m ap dat, pou m ap chache vi, mwen m pa fè videyo m yo pou m chache, pou m ap chache. M fè videyo m yo pou m aprann ou ke sa w pa t konnen, pou m aprann ou sa w pa t wè, pou m aprann ou sa w ta renmen wè. Ou konprann? M pa kòmsi yon moun ki la, m pral chache manti pou m ba ou, pou m fè w vin nan. La a m ap eksplike w tout sa w ta renmen konprann, tout sa w ta vle konprann. Mwen menm, kòmantè Chichi an, mwen pa pran l pou yon kòmantè ki mal. Gen moun ki pral pran l paske Chichi ap chache view. Non, Chichi pa fè l pou sa. N ap li dènye kòmantè sa pou ou, ki se Chinwa. Chinwa, tout moun konnen se Wendy ki bay tèt li non Chinwa. Li di, je répète, m pa gen fanatik, m gen fanmi. Epi Chinwa King Gang. La l fin pale. Ou wè sa m ap di w la? E gen moun ou fanatik, ou oblije fyè paske ou fanatik li. Moun nan renmen w fanatik li. Gen moun ou fanatik, gen moun ki renmen w, ou renmen ki pa renmen w. W ap imajine gen moun w ap bay valè men moun nan pa janm ba w valè. Mwen m renmen sa. Lè w fanatik yon moun epi moun nan ba w respè paske w fanatik li, moun nan renmen w paske w fanatik li. Gen moun ou fanatik se tan w pèdi. Men Wendy bay yon respè avèk chak grenn fan li. Ou menm ki te fanatik Wendy, rete fanatik Wendy. Ou menm ki potko abòne, pa neglije abòne, pa ezite lage like pou anba chak grenn videyo. Ret konekte a chanèl la si w bezwen konn bon jan nouvèl. Epi m pa rete. Baww!